pati a jodi a? Jodi a m vin sou do mesye Facebook yo la. Mesye Facebook, lè yo y ap koze ansanm avèk fanm, sitou si yo konnen fanm nan se Ayiti li ye, epi yo Ozetazini, Florida, New York, Boston, New Jersey kèlkonk, e yo toujou di konsa ke, oh, m se citizen, m pa gen pitit, m pa gen madanm, m pa gen ankenn moun, bagay sa yo, okontrè se avèk, se pou kont mwen m ap viv nan yon kay, m pa gen tan, se manager m ye, se sesi sela m ye, epi podyab se dishwasher yo fè. Se nan sekirite. M pa gen pwoblèm avè nou, nou gen djòb, paske Bib lan di konsa ke si w p ap travay, ou p ap ka manje, ou konprann? Men fò nou konnen nan ki degre n ap bay manti nou yo. Paske, m ap ba nou yon ti istwa, m gen yon kouzin mwen ki rankontre yon ti brother sou Facebook. Kounye a la, ti gason an do panse ke kouzin mwen e kèk kokorat li ye, li pa konnen wè avèk nèg. Ou konprann? Kounye a, mesye a vin di konsa ke se biznis li fè ale sòti, li gen machin l ap dedwane, li sesi, li sela, li se lòt bò, li se manadjè yon gwo otèl. Wè, m ap pale de sa, souf mwen prèt pou l koupe tèlman m santi m fache ansanm avèk deba sa. M ap di nou kòmsi si n ap bay manti, bay manti avèk yon limit, ou konprann, pa al bay moun Ayiti espwa, di nou sesi, nou sela. E sa fè anpil nan nou, anpil nan moun Ayiti, lè yo tande istwa, lè nou al Ayiti n ap ba yo, yo prèt pou yo fou. Paske yo panse ke Ayiti an genyen, I mean, yo panse ke Ozetazini an gen yon lèt k ap koule nan yon pyebwa, ou annik pase lang ou, ou bwè l, but yo pa konnen ke se travay pou travay pou achte yon galon lèt ki koute 2 dola 79, e ki lèt ankò? Lèt dlo. Yon lèt depi w fin bwè l, li ba w vant bouyi, li ba w dyare. Ou konprann? Afè pou n al, lè n al Ayiti pou n ap bay moun yo manti an, kòmsi kite sa pou nou. Ou konprann, ba yo verite, di yo kisa k genyen. Kankou si se gwo pwofesè te ye Ayiti epi w rive Ozetazini se dishwasher w ap fè, epi w di yo verite, a papa, lavi a pa dous non, men m rive Ozetazini pou m jwenn yon ti lajan pou m peye, pou m voye kòb bay timoun yo Ayiti. Se dishwasher, but nan dishwasher m ap fè a fò m fè atansyon, paske depi imigrasyon tonbe sou ou, yo pran m, yo depòte m, timoun yo Ayiti, m deja misi nèt, ba yo verite a. M konnen lakay pa bon, m konnen lakay gen mizè, men kankou pou nou vini Ozetazini, pou nou fè yo konnen ke se yon pyebwa n ap souke, epi dola vèt grennen sot tonbe nan pyebwa, li pa fè sans, mezanmi. Ba yo verite an. Ou konprann? Tankou gon ti zanmi mwen gen ansanm Ayiti. Lè m ap pale ansanm avè l, misye di m konsa ke, Katou, ban m poze w yon kesyon. M tande te gon tèl bagay fèt, lè l fèt Ayiti, èske se vre? M di, o, sa konsa pase, men sa k gen Ozetazini, men sa k gen anpil bagay ke mesye yo ap fè isi, yo pa vle di nou. Gen anpil kòb, tankou lè yo vin Ayiti, yo ap fè sesi, y ap fè pakèt bann depans. Sa lè se prete y al prete kòb la, epi lè yo tounen ankò pou yo vin travay di pou yo remèt li. Pou yo vin travay di pou yo remèt kòb la ankò. Lè nou pral Ayiti, just fè yo konnen ke men kisa k pase, men kisa k pase, men kisa k pase. Piga n ap di konsa ke, oh, mwen menm, se annik souke m souke yon pyebwa, voup, epi grenn lajan tonbe, brrr, kounye a moun, podyab moun Ayiti yo ki pa konnen sa k ap pase, mezanmi, ap konnen se vre. Fè yon sòt ke kijan n ap pale, kijan n ap di yo, ba yo verite. Paske pou yo ap vin gringole, vin lage kò yo Ozetazini, pou se soufri y ap soufri. M pa gen pwoblèm si yo vin Ozetazini, se travay, I mean, se yo vin travay, yo vin al lekòl, yo pran degre, epi lè yo fin pran degre, yo pran diplòm yo, yo tounen bak nan peyi yo. Men afè pou n ap di yo, ba yo manti, an di konsa ke, bon, gon lòt istwa ankò m genyen, e patnè a gen zanmi ki genyen viza ap fè ale vini. Kounye a li di patnè a konsa, ah, ou konn sa pase, ou mèt rete lakay mwen, se sesi, sela genyen, men ou mèt rete, men ou pa bezwen enkyete w, lakay ou ye wi. Kounye a lè misye kòmsi ap pede chache djòb, kisa k nan men l, yon ti viza, li pa gen rezidans, li pa gen sosyal sekirite pou l al travay. Kounye a lè l resi jwenn yon ti djòb, ti chanm li te lwe nan men zanmi an ki te di l vini, li mèt rete, li mèt desann lakay li a. Depi w wè w pa gen kòb la pou peye chanm nan, yon chanm, moun nan lwe kay la pou nenpòt 500 dola, pou l ap lwe ti chanm nan pou 400 dola, sa vle di kòb la deja fèt. Kòb kay moun nan deja fèt, e just 200 dola sèlman l ap annik mete sou li, li just peye l. Ok, dakò, gen kouran, fò peye kouran, fò peye dlo, fò peye gaz, fò peye garbage, e lòt, e latriye. Men, sa se mechanste. Pou mwen, sa se mechanste. Just bay moun Ayiti verite, mezanmi, lè n al Ayiti, ba yo verite, di yo kisa n ap pase. Si se nan dlo cho a nou rete n ap boule chak jou nan lavasè, se pou n ba yo verite, pou yo pa panse ke Ozetazini gen yon ja ke moun ap vin chèche. Sa sèlman ki gen Ozetazini, se lekòl ki gen ki pou pri, pou lekòl ki gen free, ou gen al nan kolèj ou al lekòl free. Sa sèlman ki gen vrèman vre. Paske Ozetazini pa gen anyen ki free. Sa sèlman ki gen free se anyen. Ou konprann? Bil. Bil pa free. Bil fè moun strese. E sa fè lè w wè yo al Ayiti, yo fè plis tan, yo santi yo kontan, epi lè y ap tounen, yo santi yo kriye. Pa sonje y ap sonje moun Ayiti, non. Se wè y ap wè, y ap vin nan fredi an, y ap vin nan manje Chinese lan, maten, midi, swa, nan manje dòmi leve a, ki fè y ap kriye a. Men pa sonje moun Ayiti. Moun Ayiti pi byen pase yo. Paske yon ti moman, ou tande telefòn nan sone, prrp. Oh, entèl, envoie-moi. E sèl vèb sa sèlman moun Ayiti konjige. But, pou yo ka sispann, mete yo okouran, piga n al fè, pou n al mete pase gen nan bagay. Paske bagay yo pa gen pase gen. Just panse, reflechi de sa m di nou an. Nou vle pran konsèy, nou vle pran, nou pa vle konsèy, nou tout nan merd.